peye, men fòk gon moun ki di verite a. Egzakteman. Efektivman, le 11 oktòb la, e Louko Désir nan emisyon l lan, Maten Deba, ke l te fè, li te pale de kesyon sa, ebyen m pral klarifye tout verite sou sa. N ap pale de 11 oktòb 2023. Se yon verite, ya, se yon verite absoli. Nan zòn Se verite. Verite total. Gon min gaz anba a nan Site Solèy? Mwen pral ba w tout detay yo. Nan zòn Grisye, kote ke yo jete fatra, ebyen, gen yon min ki la. Sou prezidan Preval, genyen prezidan Chavez ki te vin klotire min sa a, e yo te fè yon tès sou li, notamman pandan yo te fè tès la, anndan min gaz sa a, yo te jwenn gon pati ladann tou ki genyen yon afè pwopàn tou. E se atravè sa a yo ta pral fè yon pakèt kay nan zòn, m kapab di w, vilaj Renesans Rapatriye. Chavez ta pral fè kay sa yo, e kay sa yo te pote non l. Zòn sa a, yon pati nan zòn sa a rele Site Chavez, rele l zòn Chavez. Mentnan, an 2010, apre tranblemanntè a, ebyen, kloti yo te vin kraze, bagyè tonbe, ebyen, pou yon rezon pou yon lòt, Chavez te gentan vin mouri, epi pa laswit, Venezyela te vin pèdi kontwòl la. Men mentnan, pou lenstan, perimèt sa a, moun pa gen aksè ladan l ditou. Ou pa ka rantre ladan l. Si pou ta resi gon ti aksè, se youn nan pi gwo anbasad planetè di mond ki pou ba w aksè sa a, a yon ti kat pou kapab al rantre, e sou lòd yo. Pou lenstan, m kapab di w, li sou totalman kontwòl blan yo, li pa sou kontwòl ayisyen. Ebyen, min sa a, li sekirize nòmalman sou kontwòl pi grand pwisans planetè di mond lan, se sou kontwòl li li ye pou lenstan ke m ap pale ansanm avèk ou la. Men pa gen anpil moun ki konnen li. Min gaz yo pale de li ki gen anba, li sou kontwòl blan. Ki blan sa a? Pi gran pwisans planetè di mond lan nan moman an. W ap pale Lèzetazini Damerik? Efektivman, se yo ki kontwole li e pa gen anpil moun ki konnen l. Lè yo kontwole l la, pa gen anpil moun ki kapab di verite sa. Majistra, majistra, Vladimir ap pale avè w. Majistra, èske w fè konsta ou wè gen militè ameriken oubyen dè zòm ame nou kapab idantifye kòm dè ameriken ki ap veye sit sa a? Dans un premier temps, li te fèt vizib. Lè m di vizib la, sètènman ou te jwenn dè ajan ki gen inifòm, ki gen inisyal drapo ameriken an sou yo. Men yo pa genyen gwo, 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 gwo zam, yo konprann nan. Men yo gen zam de pwent bò kote yo. Gen dè teknisyen ki konn ap travay, ki gen kas nan tèt yo, dè bagay konsa k ap travay. Men pou lenstan, pa genyen an tèm de gwo travay k ap fèt ladan l. Men espas la se yon espas ki sekirize e pa gen moun ki ka rantre nan espas la nenpòt ki jan, e jan w konprann. Men raple nou depi ki ane w fè konsta sa a? Bagay m ap di w la la a, bagay m ap di w la la a, aktyèlman ou menm kòm jounalis, si w voye yon repòtè anndan sa, malgre p ap gen espas, p ap gen aksè a perimèt la pou l rive. Ou konprann sa m vle di w la la, men lè l anndan Twitye, l ap gade, l ap wè se yon espas ki sekirize e gen de, depi w parèt ou wè se yon bagay ki sou kontwòl. Se kontwòl pa rapò, li gen yon bèl distans de kote yo jete fatra a e ou pa ka rive la, w ap jwenn gen de moun, gen de ajan ayisyen k ap di w, mesye perimèt sa w pa ka rive la, e lè w pral Ou di dè ajan ayisyen k ap di w sa? Wi, gen de moun, gen de moun k ap travay nan sit la, k ap di w espas sa w pa ka rive la. E si w fòse w ale, sètadi gen ayisyen menm k ap travay nan sit la? Gen ayisyen menm k ap travay nan sit la? Non, ban m eksplike w byen pou konprann, pou oditwa a konprann byen sa m ap di a. Espas la divize an de. Gen yon espas ke yo jete fatra, gen yon lòt espas kote yo jete fatra, gen yon lòt espas kote yo fè de tretman. Yo te konn fè tretman dechè, bon malerezman sa pa vin fèt ankò. Men pi wo, pi lwen l, w ap wè gon perimèt ki moute, gen mi ki moute, ki byen sekirize, ki gen baryè ladan l. Se la min nan ye e se la moun yo pa ka rive a. Ok, ok. Sètadi ou pa ka rive la san ke ou pa gen aksè fòmèl de kontwòl e de moun ki gen kontwòl perimèt sa. Alòske pandan Site Solèy, alò, se pa premye min ke yo dekouvri nan Site Solèy, nan zòn Bwadèf. Youn nan kote ki pi sal anndan komin Site Solèy, kote ki plen dlo sal fatra, ke yo pa janm fè anyen. Sou prezidan Aristide, enben, te gen yon kote gaz la te moute. Gaz la te moute, te gen etid ki t al fèt la. Atè lansè yo te menm di ke yon pati nan zòn sa yo vann li avèk, m te kab di Taiwan, men jiska prezan, ou wè sa vle di nan zòn sa a, genyen gon lòt espas ki genyen min ladan. Bon. Men èske l okipe tou pa dè etranje? Padon? Lòt espas w ap di a, èske l okipe tou pa dè etranje? Non, li pa okipe, li pa okipe. Yo te yon ti jan siye zye sou li pa rapò konnen k te toujou vin gen kesyon nèg ak zam ki tou te toujou la. E sa m ap di w la la, se apre 2004. E pa rapò avèk kesyon gè k konn genyen, sa pèmèt ke yo pa t vini, yo pa t vini Ok. Kounye a, sa m ta renmen konnen, majistra, min sa yo, bon, min sa la ke w idantifye, ou jwenn dè etranje k ap veye li, k ap travay ladan li, èske w panse sa li gen enpak sou ensekirite k genyen nan Site Solèy la? Alò, lèse m di w ke jan mwen toujou di l, jan mwen toujou di l, Ayiti se yon peyi vyèj, se yon peyi ki plen resous natirèl ladan l. E se youn dè rezon, selon tout konsta, tout etid ki fèt, e m kapab di kominote entènasyonal la toujou kite Ayiti kòm rezèv yo. E tout sa w wè k genyen an tèm de richès, se sa k fè nou pa janm ka antann nou, yo toujou fè n ap divize youn ak lòt, de mannyè aske yo menm pou yo kapab jwenn enterè pa yo. W ap gade jodi a la a, nou pa ka antann nou, w ap gade jodi a la a, yo toujou pran de konze mete nan tèt peyi a, de blan mani, sètadi de nèg ki gen po nwa ki pi blan ke blan, ke blan mannan. Mentnan, nan kesyon geto, pa egzanp, jan m toujou di l tèl fwa avèk ou, e pwoblèm de sekirite ki genyen nan geto, don anndan komin Site Solèy, se yon package. Sa vle di, li genyen 4 eleman fondamantal ladan l ki gen dè enterè enòm. Pa egzanp, ou pran klas politik la, ou pran le gouvèneman, kèlkeswa gouvènman k pase a, l toujou bezwen kenbe moun yo nan mizè epi pou l gen gwoup ame pa l pou dè rezon X ou Y pou moun pa sòti al manifeste kont yo, e dèfwa tou yo konn itilize moun yo pou yo fè yo sòti an favè yo. Sa se premye eleman. Gouvènman an, ou pran klas ekonomik lan tou, paske malgre tout sa w ap di a la, se youn nan kote ke biznis pi rantab, pi mache. Malgre ensekirite a. Malgre ensekirite a, paske lè m di w biznis rantab la, tout kalte biznis ap fèt anba. Ok? Tout kalte biznis ap fèt anba. E lè w pran aspè ensekirite jeneralize ki genyen an, don anndan komin Site Solèy, li pa yon sekrè pou pèsòn, ou konnen biznis zam avèk bal la se youn nan biznis ki pi rantab ki gen la. E se bagay ki vann pi rèd ki pa te jwe, paske ou konnen jodi a, gon ti kontwòl plizoumwen sou kesyon dwòg la, men nèg yo fon ti ekate de dwòg la, yo plis al nan biznis sa. Sa se dezyèm eleman. Twazyèm eleman an, ou jwenn yon faktè, sa n te ka rele kominote, alò, katriyèm eleman, dizon, kominote entènasyonal la, atravè dè ONG. Mentnan, jodi a m ap ba w tout verite ki l fo. Lè m di atravè dè ONG a, se la yo vin pou kapital ekonomik yo blanchi tou. Men, gen dè laboratwa mondyal, gen dè espesyalis atravè lemond. E se atravè peyi tyè mond yo, atravè katye popilè yo, yo vin eseye de medikaman, de bagay, de sibstans, ou sa di de rechèch ke yo ap fè. Sa vle di, jodi a gen de vaksen timoun nan gen dwa pran. Yon bagay rive l, yo vin fè tès yo ladan l. Pandan ONG ap travay nan zòn sa tou, li tou pwofite fè tout kalte tès anndan sa. Sa vle di vin ba gon kontwòl. Se la ke grand pwisans yo itilize de bagay, de pwodui, de bagay konsa. Sa vle di se de verite kèlkeswa le pri a peye, mwen ba ou jodi a. Men pou listwa e pou laverite, ap gon moun, on lè k ap di, monchè te gon ansyen majistra ki te bay tout verite sa. Sa vle di, se tout package sa yo ki vin ba ou fenomèn ensekirite a, paske jodi a tou, menm ONG yo kontribye nan kesyon ensekirite a, paske si yo gon lajan pou yo fè yon pwojè dirab, yo p ap fè l, yo prefere depanse lajan atravè nèg ak zam. Pa egzanp, yo te gen dwa gen yon 600 000 dola ameriken pou yo fè yon ti pwojè, olye ke yo depanse kòb sa, yo pa gen pwoblèm, yo pran 40, 50 mil dola, yo gen dwa bay. Majistra, n ap retounen sou gwo bagay sa yo ban nou kòm enfòmasyon. Jis avan, jis avan, m te bezwen poze majistra kesyon sa a. Nou konnen ke Twitye twouve l limitwòf ak zòn Pyè 6 epi Fontèn, e kote gang yo vrèman ap taye banda. Men kisa ki eksplike ke gang ak zam yo pa rive kontwole espas sa, majistra? On gwo koze. Misye poze yon kesyon ki bèl e an menm tan ki sansib. Lè sa m di w zanmi m, andeyò de kesyon grangou, kesyon mizè, kesyon chomaj, kesyon m te kapab di tout pwoblèm sosyal ke gouvènman abandone totalman komin Site Solèy, don geto yo an jeneral, paske lè w pale de Site Solèy se manman geto yo, se basyon politik peyi a, se, m te ka di w, li se manman tout geto ki gen atravè peyi a. Mentnan, ou wè kesyon ensekirite a, ou pran l senp, men l pa senp frè m. Se yon bagay ki planifye. Paske, ban m di w yon bagay, se yon faktorizasyon k ap pwodui nèg ak zam anndan komin Site Solèy. Dan le tan, te gen Lame Wouj. Apre Lame Wouj, ou vin jwenn Labanyè. Apre Labanyè, Labanyè, Dieu Wilme, te gen Almando, te avan sa te gen Almando, te gen Reya, te gen, sa vle di, apre ou vin tonbe sou Evens. Se pwodui an pwodui ke yo ye. Men jodi a, pandan n ap pale de enterè k gen la tou, an menm tan, Pyè 6 la ap ogmante. Pyè 6, nèg Pyè 6 yo ap ogmante, gen gwo bagay nan men yo. Men se yon seri de ti malere, ti malerèz ki pa menm ka manje, ki pa menm ka met yon boyo 1000 goud nan pye yo, se sa m toujou ap denonse a. Men sepandan yo gen gwo zam nan men yo ki vann 8 a 9 mil dola. Men moun ki pote zam sa, ki ap pote zam nan nan men l la, lè w ap gade ekspresyon vizaj li, se lamizè pèsonifye. Kote l jwenn lajan sa, si w ap fè yon etid pou di kote l jwenn lajan an, men gen de men kache k ap alimante kesyon vyolans la pou enterè pa yo atravè geto yo. Pou ki rezon pa janm gen Men kache sa, men kache sa yo nou sispèk li ni nasyonal ni entènasyonal. Wi, de kou se nasyonal kou entènasyonal. Men pou ki rezon tou, pou ki rezon tou, pa janm gen de pwojè dirab? Pou ki rezon tou pa janm gen de devlopman dirab ki fèt anndan zòn sa a? Yo toujou kite moun yo nan mizè, nan kras la. Yo toujou pa janm netwaye kanal yo. Yo toujou, gouvènman an toujou ap, pa egzanp, ban m ba w egzanp la. M wè nou pa pale de sa menm. Gen yon 21 milya de goud ke gouvènman sa di l dekese. Mèt ouvraj la se, mèt ouvraj la se ministè dè zafè sosyal ki gen tout kòb la nan men, tout pwojè a nan men l. Si w pran minis Rico la, jiskaprezan, yo fè sanblan yo te fè yon moukaj pou ti zanmi yo. Men al gade o nivo geto a la, si w fè yon etid pou wè, oubyen w mennen yon ankèt. Minis la enkilpe nan zafè kòripsyon. Nan zafè kòripsyon, enben pa gen anyen ki fèt. Pa gen anyen ki desann al jwenn moun yo nan katye popilè yo, espesyalman Site Solèy. Gon lòt bagay ankò la, m pral ba w verite la mèt la, ke nou pa t konnen. Gen, lè w pran yon direksyon tankou FAES, ki gen nan tèt li Paul Harry Voltaire, an menm tan ki se chèf kabinè ministè de lenteryè. Enben, nou gen yon bagay ki rele weekend pass, chak 2 semèn, l ap depanse plis de 20 a 25 milyon de goud pou l fè, pou l bay moun, pou l fè aktivite sosyal, kisa w konnen yo fè avè l? Se vyolans la y ap alimante avè l, wi. Lè m denonse sa, laprès la pa janm mennen ankèt pou l di bagay. Mèt la, si n pa vle pale pawòl la, wòch la va pale pou nou. Mesye sa a, ki gen weekend pass nan men l, jodi a m wè blan ap pale de kesyon sanksyon, sanksyon, se yon fo fim. Weekend pass, tande. Sanksyon an la, weekend pass, weekend pass se yon ti bagay, se yon bagay yo bay pou jere atè a. 25 milyon chak 2 semèn? Chak 2 semèn. Pou jere atè a, men jere atè a vle di kisa? Se yon kòb nèg yo mete la pou non sèlman yo blanchi l, men se de kòb yo bay la pou al bay mafya pou fè divèsyon anndan geto yo pou pa gen pou toujou gen pwoblèm de sekirite. Ebyen lè w wè m di w se mesye sa k ap jeneralize, k ap alimante kesyon ensekirite a, se pa san rezon. Paske plis de 25, plis de 20 a 25 milyon de goud nan men l. Mentnan, al gade eta Site Solèy, al gade eta Lasalin, al gade eta Bèlè. Èske moun sa yo janm jwenn yon goud nan kòb sa? Pati sa a, li enpòtan anpil. Wè. Pou n ka konkli, n ap raple de gwo enfòmasyon ke w bay la a nan Mikwo Verite. Wè. Ou pale. 1, ou di n ke nan Site Solèy gen yon min gaz k ap sekirize pa de blan. Depi sou Preval ke l te la. Depi sou Preval ke min gaz sa la. Malgre tout sa k ap pase ou wè k ap pase nan Site Solèy yo la, gen de blan k ap sekirize min sa, se sa w di maten an. Se te Venezyelyen yo ki te gen kontwòl li, ki te fè, ki te. E se te Ameriken ke yo ye. Ki te kreye espas la, ki te fè kloti espas la. Atè lansèy, yo te fè tès la sou li. Yo wè se te bagay nòmal. Ki gen tout gè sa yo, wi. E pa la swit, yo ta pral fè de kay anndan pi wo, pi wo kote min gaz la ye a, zòn nou rele zòn vilaj Renesans lan. Ebyen, Chavez te fè yon pakèt bèl kay la. E pa la swit, apre 2010, apre lanmò Hugo, apre lanmò Chavez, de bagay konsa, yo pèdi kontwòl la. Men pou lenstan, enben, se mèt peyi a ki pran kontwòl li. Mèt peyi a. Blan ap sekirize min gaz li. Mwen te pran 6 bal deja avan m te vin majistra. Mwen m pa ka nèg Boston, Boston Site Solèy pou m pè ken vagabon. Mwen m ta renmen nan zon nèg mwen menm se jou m fè a m konte. Se jou m fè a m konte, mwen wè tout fim anndan geto a. Mesye k rele minis Manigat sa, se youn nan ministè ki gen plis koripsyon ki gen ladan l. E se ministè ki le plis lokal sou do Leta a pou fè moun anrichi tèt yo. Mesye sa t ap pale de yon kesyon de 15 mil goud ki pral rive sou geto yo, sou paran k ap viv nan katye popilè yo. Jiskaprezan kòb sa gaye dan lanati. Jiskaprezan, kòb sa, kòb sa, kòb sa m te ka di w yo met dife ladan l. Pa gen moun nan geto a k wè l, pa gen moun ki wè bagay sa sou moun kach yo. E dezyèmman, sonje m te di w tèl fwa mesye sa gon plan makyavelik ke li menm li gen doub nasyonalite, li gen nasyonalite kanadyèn, e mesye sa se youn nan mesye ki gen plan pou kraze edikasyon. Wi, mesye Manigat, wi. Kanadyen li ye? Li gen doub nasyonalite, se djòb enperyalis la l vin fè la. Mesye sa gon plan, al gade pou wè mesye Telfort, konbyen lekòl k ap fonksyone nan geto yo. Ebyen lekòl pa ouvè ni nan Bèlè, ni nan Matisan, ni nan Site Solèy, ni nan Gran Ravin, ni nan Fonta, ni nan Gran Ravin, ni nan Tibwa, ni nan Vilaj. Ni Kafoufèy. Sepandan, lè gen egzamen, l ap fè egzamen pou tout moun sa yo. Paske ou wè mesye sa a, depi lè l pran tèt ministè de ledikasyon nasyonal, ebyen gon plan pou ke lekòl pa fonksyone atravè geto yo, ebyen pou ki rezon? Se paske l kwè ke le jou timoun geto konn li, y ap fè mèvèy, e malgre tou se atravè geto yo k toujou bay, m te kapab di, loreya nasyonal yo, ebyen mesye sa vin kraze lekòl pou ke l kapab alimante jenès la atravè zam, boule yo kawotchou, ebyen se plan sa nèg yo gen, nou menm n ap denonse yo, paske jodi a la pouvwa sa a, se yon pouvwa ki vin kraze geto, se yon pouvwa ki vin met popilasyon ajenou, se yon pouvwa ki vin kreye plis mizè, plis ensekirite bay pèp la, nou menm nou kwè ke solisyon peyi sa pa lòt kote se la demisyon Ariel Henry e depa pouvwa sa paske nèg sa yo fè peyi a plis mal, se plis gang k ap pran teritwa, se plis vyolans la k ap ogmante, se plis moun Kafou Fèy, moun Site Solèy, moun Lasalin, moun Bèlè, moun tout geto dan lansanm ki pa ka viv lakay yo, se plis moun geto k ap mouri grangou, mò lafen, se pandan plis de 20 milyon de goud a 25 milyon de goud chak 2 semèn nan men direktè FAES la pou fè wikenn pak, pou l alimante vyolans, pou l tiye, kontinye mete dèy lakay popilasyon, pou l kontinye mete, fè pèp la mare ren yo, fè manman pitit ak papa pitit mare ren yo, pou san kontinye koule, pou timoun yo kontinye ap mouri anndan geto. Mèsi majistra Beauchard Esaïe.